tan ke mwen menm pèp la ap chache ki twouve l nan diskou Babekyou a. Babekyou ap pale de revolisyon, de chanjman de sistèm kowonpi sa a. Se sa Jovenel t ap pale. Se sa pèp ayisyen ap mande. E Babekyou di w ke li bezwen yon revolisyon pou ke yon chanjman de sistèm avèk nèg kowonpi sa yo. Sa se premye pwen. Dezyèm pwen enpòtan, Babekyou di ankò, li fè apèl a la nasyon, li di ke li pa ka fè revolisyon an li menm èl, li mande konkou pèp la. Sela vle di li pa jan lidè. Sela vle di ke lè yon moun ap fè revolisyon, Babekyou mande pèp la vini jwenn a li menm, li asepte, li di ke li pa ka fè revolisyon pou sela vle di ke li louvri bwa l ba pèp la. 2. Twazyèm bagay, Babekyou pale de li ankò, li di yon ti gwoup oligap konwonpi, 5 pousan nan ti pla men moun nan ke ki pran tout peyi a an otaj, 95 pousan moun yo ap soufri, popilasyon an, epi pèp la rete pa ka di anyen. La m fout dakò avèk li, eskize m pèp la, m dakò avèk li. Paske ou pa ka kite 5 pousan moun sa yo ap toupouzi 95 pousan moun nan popilasyon an. E Katriyèm bagay Babekyou di ankò, ke m santi m kontan, e Babekyou pa yon nèg ki enbesil non, li pa yon nèg ki sòt non, se yon nèg ki fè lèkti wi. Babekyou di konsa mèt la, il fait appel aux intellectuels de ce pays. Li pran kòm egzanp, swa Che Guevara oubyen Castro, ki te yon avoka ki mete tòj li yon kote, li pran lari a, li pran zam, li vin pou chanje sistèm nan. Gade jis kote ale. Sela vle di ke Babekyou fè apèl aux intellectuels de ce pays, avoka, doktè, enjenyè, li di, si Babekyou pran egzanp de sa, moun sa yo nan peyi, nan peyi Kiba pou fè revolisyon, li pran egzanp sa pou nou, sa vle di ke mesye yo ki gen vès yo, mete pye nou atè, vin jwenn Babekyou pou chanje sistèm nan, paske yo pa vle sistèm nan. Sa se 4. Senkyèm bagay ke ki fè mal ankò Babekyou pa nan diskou an, li di kòlè kote gaz la ye. W ap gade kondisyon sosyal moun Site Solèy yo! Y ap patoje nan labou, tandiske kan Babekyou pran moun Site Solèy yo pou egzanp, sela vle di li pran moun Raboto, li pran moun Lafonsèt, li pran moun, tout moun nan peyi a ki nan menm kondisyon de bagay la. Se sa Babekyou ap pale antanke lidè. A se senkyèm pwen. Sizyèm pwen ke Babekyou pale ladan. E yè swa m dòmi a minwi m ap tande diskou misye yo, misye ap pale de sèten jounalis k ap touche yon ti pitans monnen, nèg sa yo ap bati de gwo kay, gwo bagay, ò nèg sa yo gen yon mikwo k ap kraze peyi a, y ap zonbifye y ap zonbifye pèp la, menm jan ke sèten pastè pè, lè yo kanpe sou otèl y ap preche, pèp la ap di wi amèn, se jounalis sa yo ap zonbifye pèp la. Ò li menm menm, li di li pa ka zonbifye pèp la, se zam li gen nan men l, se pi nòmalman ke mikwo avèk zam sa, sa k tiye pi moun nan, sa k tiye moun nan plis. E setyèm bagay ke m ap di, pèp ayisyen an nou salòp twòp, eskize m. Pèp ayisyen nou malonnèt twòp. Pèp ayisyen nou salòp twòp, nou anraje twòp pèp ayisyen. Nous avons perdu 4 mwayen, 4 fason pou nou kapab fè chanje peyi a. An 86, lè sa m te nan filo, la Duvalier tonbe. Yo konn tonbe, pèp la pèdi yon chanjman pou l kapab fè yon revolisyon nan peyi a. 1. Dezyèmman, nou pèdi Mani sou Maniga. Twazyèmman, apre Maniga a, nou pèdi yon mouvman pou chanje peyi a. Aristide, la première version de Aristide. E katriyèm bagay ki fè m pi mal la, mesye, pèp la pèdi mouvman Jovenel la. Yo touye Jovenel, se yon fason pou pèp la ta tou fè yon revolisyon la. Pèp la rete chita, nou rete chita, nou rete chita, sa vle di ke nou zonbifye. Se moun mikwo sa yo ki zonbifye nou. Se nan sans sa a Babekyou ap pale de nou menm nan. Ò si yo touye yon prezidan konsa, yo touye Jovenel, e lè m te di konsa les assassins sont au pouvoir, mwen te toujou di sa, yo touye Jovenel epi pèp la rete kategorikman pa janm fè yon revolisyon, epi se sa, se sa m gen m rayi a de pèp la. E Babekyou pale ankò, lè li di w konsa, li sèl li, li pa ka fè revolisyon an. Li tann men va lelit e la. E bon bagay m ap di nou, Babekyou pa li sèl nan mouvman sa wi. Si pèp la pote boure ba mesye sa yo, Babekyou, ba pou yo chanje sistèm nan. M gen presyon gen anpil nèg boujwa ki gen kòb nan men yo, ki vle bay tèt yo, se pè yo pè wi. Or, la Babekyou di w sa mèt la, ke li tann men a li menm. Pèp ayisyen, dènye bagay ke m ap di nou, mwen menm, e yon revolisyon, yon chanjman de sistèm pa ka fèt a la dous. se pou gen kraze, brize, dife, kout fizi may. Mwen menm, je suis prêt, Mèt Magloire Aspilon ta ka avoka, je suis prêt à sacrifier pour mon pays. E kèlkeswa revolisyon ki soti vè la dwat ou vè la goch, kèlkeswa kote soti, depi se zam y ap pran pou yo chanbale sistèm nan, je suis prêt. M pa gen anyen nan men m la. Men kote k ap bay zam nan, kote y ap bay zam nan, depi se yon zam y ap bay yon kote, m konnen yo rele m yo ban m zam, m ap pran l. Depi se zam sa a, m konnen moun nan k ap ban mwen l, se pou chanje sistèm nan, pou chanje peyi Dayiti, m ap fout pran zam nan. E mwen menm, komisè gouvènman avèk prezidan ap fout fè arete mwen menm antank avoka. Et je suis prêt pour lutter pour mon pays. Mesye, gade mwen, mesye. W ap fout boule yon bagay, yon galon ka 700 a 800 dola. Je suis un père de famille. Gen se de moun ki grangou. Moun pa ka mache nan peyi sa, mesye. Epi n ap kite yon ti gwoup moun konsa, mesye, bagay sa fè m vle kriye. Èske ou konprann? Pou ap gen yon ti gwoup moun konsa, mesye, ap pran yon peyi konsa nan men nou, monchè. Epi nou la, mesye. Oh, men, je lance un appel. Mesye ki gen zam nan men nou, mesye, fè tèt ini ansanm. Ti Lapli, mesye, Izo, Babekyou, fò fon inyon pou n sove.